Men ki gwoup Ayisyen k ap viv Repiblik Dominikèn ki gen posibilite nan jou k ap vini yo la pou jwenn yon mwayen legal pou yo viv Repiblik Dominikèn. E sesi, li p ap ni yon permiso de trabajo, jan nou wè l la a, e yo bay li nan Direksyon Jeneral Migrasyon, non, li p ap konsa. Rete la, m pral eksplike nou, paske gen yon reyinyon ki apèn fini la, m pral ban nou detay ladan l, te genyen Limber Cruz ki te konvoke reyinyon sa e ap gen yon lòt demen si Dye ve, definitivman pou ke yo kapab konkli ak kisa bagay la ye. Èske w pare? Èske w anfòm? Lè nou sòti la, nou prale nan kapital peyi a, n ap pale de peyi Dayiti kote nou genyen e yon tèt chaje ke m deside pataje avèk nou. Paske mwen rele l yon tèt chaje. Moun Solino, Akayè, yon pakèt moun k ap kite lakay yo, moun yo te nan mikwo nou, sa a pa ka pa deranje w. Li pa ka pa fè w mal. Li pa ka pa fè w mal non. Rete la. Nou pral pataje koze. Si w poko abòne, abòne. Kite yon like nan videyo a, kite yon ti kòmantè. Di Dave mete prezan. Epi kite yon kòmantè pozitif, sa w panse. Enben, nou pati wi la, nou pa ka pèdi tan. Ann ale nan reyinyon maten an ki te kòmanse vè lè 10 è. E men avan m rantre nan reyinyon an, fòk mwen di nou, m te anonse nou maten an, nèg yo t ap sakaje, nèg yo ta pral sakaje plizyè zòn. Wi, jan w tande a, nan plizyè zòn nan Puerto Plata, depi maten se frap. Wi, se frap e moun yo kapab wè kamyon, plizyè kamyon migrasyon k ap pase, k ap ranmase Ayisyen pa bann, pa pakèt. Men m ap kontinye di l se yon biznis. M pral vini nan biznis lan paske e sektè e agrikòl la an Repiblik Dominikèn yo pwononse yo jodi a nan reyinyon an. Sa k tonbe? Jodi a reyinyon an te pi kalm. E nan reyinyon sa a, Limber Cruz avèk plizyè asosyasyon e nan sektè agrikòl la, yo pwononse yo. Yo di fòk yo klè, fòk genyen yon dokiman. Poukisa? Genyen 2 pwoblèm nan kesyon depòtasyon an. Non sèlman Prezidan Luis Abinader fè deklarasyon an san l pa teni kont de repèkisyon sa pral genyen sou sektè agrikòl la, men tou se on biznis, paske plizyè sitwayen, plizyè agrikiltè, plizyè antreprenè, yo di yo pran Ayisyen yo, yo ale avèk yo, e aprè 2, 3 jou, Ayisyen yo retounen, se ke se lajan yo mennen yo tounen. Autre chose, ajan migrasyon yo, yo rantre nan pansyon, yo rantre nan finka, yo rantre tout kote, lame yo debake ak machin, yo ranmase Ayisyen legal ou ilegal, yo pral fè depòtasyon, se lè yo rive nan sant de detansyon, tande byen wi, yo pran tout moun yo kwaze, e lè yo rive y ap fè chantaj menm ak moun ki legal. Se yon sitiyasyon ki kreye panik, ki fè anpil pale anpil, wi, sa w tande a, anpil pale anpil, anpil gwo pwoblèm, gwo diskisyon, eben, nèg yo di bagay la pa ka rete konsa. Men ki pwopozisyon k vin sou tab la. Demen si Dye ve, y ap konkli sou li. Pwopozisyon an se, se pa yon, se pa. Pa egzanp, mesye yo mande poukisa yo pa bay opòtinite pou legalize, pa egzanp, chak finca ki genyen, pa egzanp, finca sa genyen 50 Ayisyen k ap travay, yo legalize 50 Ayisyen. Ba yo posibilite pou ale nan biwo, nan Direksyon Jeneral Migrasyon, legalize 50 Ayisyen yo, epi rezoud pwoblèm nan. Tande byen wi, yo di se pa pwoblèm nan sa. Pwoblèm nan se ke kondisyon ki genyen pou bay yon permiso de trabajo temporero, finca yo pa genyen l. Tande byen wi. Kounye a lojik la se fè yon kanè rekoni pa la Direction Générale de Migration, se sa k ap pale la. Se yon kanè, yon kanè, se tankou se yon kanè bagay asosyasyon yo konn fè a, yo vle òganize, Tout sektè yo vle òganize pou ba yo, paske permiso de trabajo a, li konplike pou jwenn. Li konplike pa rapò a sa yo mande, pa rapò a sa l ye. Yo di tout sa k la, Ayisyen ki la ke yo bezwen, ba yo posiblite pou legalize. Demen si Dye ve, y ap konkli. Kounye a, mwen vle atire atansyon nou sou yon detay. Tout sa m ap pale la, li pa gen, ça n'a rien à voir avec d'autres secteurs. Cela veut dire que yon Ayisyen k ap viv Repiblik Dominikèn, se ou pral gen posiblite, tande byen, m tande anpil bri k ap kouri, mwen menm m poko gen sètitid, m poko ka pale de yo. Gen moun k ap pale de viza, gen moun k ap pale de lòt bagay, m poko ka pale de yo. Sèl sa m konnen ki disponib la, se permiso de trabajo temporero, rezidans. E pou legalize w, si w t antre ilegal Repiblik Dominikèn, ou pa ka legalize tèt ou. Sa m di w la, m klè sou li, e nwa sur blan, on moun ki di w konsa, ou te rantre, ou pa t met on viza, ou pa gen yon paspò ajou, li pa t gen viza ladan l, li di w li ka ba w sesi, li ka ba w sela, manti. Ou ka legalize tèt ou menm si viza w ekspire, klè. Ok? M vle ke nou konn sa. Viza w ekspire, ou pa bezwen enkyete w. Lè w rive nan Direksyon Jeneral Migrasyon, ou pral peye amand. M vle ke nou klè sou sa, m vle ke tout bagay ok pou nou, ok? Ou pral peye amand. Men, si se on moun ki di w konsa, oh wi, ou te ilegal, e ou rantre la pa raje, ou rantre la nan kontrebann, ou pa gon viza, ou pa t janm met viza, epi, boum! Alò, lè m di w ou pa t janm met viza a, si w te met viza epi viza a ekspire, pe enpòt, w ap peye kantite amand ou gen pou peye yo, epi ou jere l. Men si w pa t mete viza ditou, pa okipe pèsòn ki pral pran kòb nan men w, kou w y ap kase. E m pral di, ban m di nou teknik tou, anpil avoka itilize. Anpil avoka itilize teknik sa, yo di w y ap kòmanse pwosesis lan pou ou. Kòm dabitid, yo pral di w l ap koute w anviwon 80 mil peso. La, y ap di w, l ap koute w 80, 70, 80 mil peso pou ba w rezidans lan. Yo di w w ap bay 40 pousan, osinon w ap bay 50 pousan ladan l. Imajine w 80 mil, w ap bay 40 mil peso. Lè w fini, epi yo ba w yon lis, yo ba w lis dokiman yo mande yo, lis dokiman yo mande yo. 1, si w ilegal la, l ap konplike pou ou pou fè tout demach sa yo. 2, ou pa ka ale Ayiti pou w al nan legalize dokiman, jwenn yon seri de dokiman. Yon seri de dokiman se Pòtoprens pou w ta jwenn yo. Ou p ap ka jwenn yo, m vle klè sou li. Ou p ap ka jwenn yo, zanman m. A, ban m repete, ou p ap ka jwenn yo. E se sa k fè, ou oblije pran anpil prekosyon. Otomatikman yo lage lis sa nan men w. Premye bagay ou pral santi, ou pral santi se pa yo k gen tò, men se ou. Paske, lis sa, yo mande w dokiman, se ou k pa ka bay dokiman yo. Kounye a yo pral di w, lè w jwenn dokiman sa yo, w ap vini. Paske yo menm sèlman yo pral ede w fè pwosesis lan. Yo pral kore w nan pwosesis lan. Èske nou konprann? Bon, nou gran timoun, nou gen lespri. Depi w tande yon kabinè di w konsa, l ap ba w lè yo mande rekizit, patati patata, yo di w men kisa w ap bezwen. Premyèman, fòk kabinè sa a ka al jere pou bagay sa yo Ayiti pou ou. Depi se ou, e se la, se la rezidans lan ka koute w plis lajan. Yon jou n ap konprann, n ap konprann sa. Si se ou ki t ap fè demach sa yo, ou ta pral nan monte Pòtoprens, fè yon seri de bagay, kabinè a oblije jere sa pou ou. Si kabinè a pa ka jere sa pou ou, l pa gen koulwa pou l fè sa, adjo kaya. Ok? Bon, an nou chanje faz. M panse ke nou, mwen swete ke nou edifye. M eksplike nou bagay la ke nou p ap tande yo nulle part. Ou p ap jwenn sa sou yon lòt chèn. Epi ti mesye, nou sispann kopye sa yo, sispann kopye, sispann, ou konprann, nou sispann vòlè sa yo, mesye. Gen nèg k ap vin tande m epi y al ba. Nou mèt tann, gen yon pakèt moun ki pral vin pran sa, yon pakèt lòt enfliyansè, yon pakèt lòt youtubè, yo gen pou yo vin kopye sa epi y al lage l. Paske yo pa ka al nan sous yo, tonton.